Move nouvèl, move nouvèl pou ti Ayisyen ki nan lekòl Repiblik Dominiken. Espesyalman ti Ayisyen kote paran yo pa legal. Mezanmi tande byen, ebyen, imigrasyon li menm kòmanse antre nan lekòl pou al pran ti Ayisyen. Mwen rete kwè tout Ayisyen ki nan tè an la a, Repiblik Dominiken, depi ou konnen ou pa legal, ou gen timoun ki lekòl nan lekòl leta, ebyen n ap mande w fè anpil pridan. Fè anpil pridan paske bagay yo trè grav. Ebyen mezanmi, yè lendi an, gen yon gran reyinyon ki te fèt. Alò nou konnen prezidan li menm li toujou pale nan La Semanal. Ebyen, men sa ki tonbe. Alò m te di nou m te gen pou m te pote enfòmasyon sa yo pou nou. De sa ki tonbe e pa rapò avèk sitiyasyon sa ke nou wè k ap pase a e sa nou te tande k ap pale atravè rezo sosyo yo. Repons lan se kisa? Repons lan se wi, sa nou tande a, se sa, e li kòmanse. Ok? Li kòmanse, ebyen, fòk nou veye anwo, veye anba. Ebyen, sa k tonbe nan La Semanal, gen yon jounalis ki te poze yon kesyon sou kesyon de timoun yo, elèv lekòl yo, ti Ayisyen ki nan lekòl dominiken yo. Ebyen, prezidan an li menm, li te di konsa, minis lan li menm, l ap gen pou l reponn kesyon sa a. Minis edikasyon nasyonal la. Ebyen, men ki rezilta ki tonbe. Lè jounalis la poze minis lan kesyon, ebyen, li reponn, li di, ki fè yo oblije mete imigrasyon nan lekòl yo, ebyen se paske yo bezwen pou ti dominiken yo menm jwenn espas nan lekòl yo. Sa vle di, koz ayisyen yo, sa pèmèt yo pa jwenn espas pou yo chita. Se gran timoun nou ye. Si nou vle konprann, n a konprann. Ok, si nou vle konprann, n a konprann. Ebyen, se rezilta sa k tonbe, se repons sa ki bay. Ki fè yo mete ajan imigrasyon nan lekòl yo. Alò, yè lendi sa kòmanse e sa ap kontinye konsa. Ebyen, se paske yo bezwen plis espas pou nasyon, pou timoun ki nan tè a, li menm espesyalman dominiken yo, pou yo jwenn espas pou yo chita, sa vle di ti Ayisyen yo konble lekòl yo. Ebyen, se rezilta sa k tonbe pou kesyon lekòl la nou tande y ap rele vin chèche timoun yo. Ebyen, si ou voye pitit ou a, ou tande yo di w vin chèche pitit ou a, ebyen ou mèt tou mache avèk yon malèt, paske pandan semèn nan nou toujou ap di w pa voye timoun yo. Ebyen ou mèt tou mache avèk malèt ou, mache avèk malèt timoun nan, paske y ap tou fè nou monte machin nan. Lòt rezilta ke m pote pou nou, se kesyon pil kay nou konnen Ayisyen yo, yo menm, pwòp kay yo te achte, yo te achte, yo te konstwi kay yo, yo kraze fli sa yo. Ebyen, nan La Semanal la, prezidan an reponn kesyon sou sa. Ebyen, men sa l di, li di espas kote moun yo te fè kay la, Li di tè sa a li menm se yon tè prive l ye. Li di tè sa a se yon tè prive l ye. Ebyen, mèt tè a li menm, li bezwen tè li. Ebyen, se sa ki koz ki fè nou wè yo kraze tout kay sa yo. Ebyen, e Ayisyen sa yo menm pèdi kòb yo. Yo pèdi ni kòb yo te achte tè a, yo pèdi ni kay la. E se gran timoun nou ye, si nou vle konprann, n a konprann. E lòt enfòmasyon ankò nou pote pou ou, se enfòmasyon sa a tout moun nèt t ap ret tann. E se sa li menm ki fè tout yè moun yo ap pale e pibliye yon nòt kote yon alkad e te sòti sou kesyon lweyay kay pou moun ki lwe Ayisyen kay, kidonk e y ap peye yon monta. Ebyen, e alkad la te sòti yon nòt te di y ap mennen envestigasyon pou yo wè kiyès ki sòti nòt sa paske se pa yo menm. Ebyen, e nou mennen envestigasyon, nou t ap ret tann repons e prezidan li menm sou kesyon sa. Ebyen, malerezman, pa gen yon jounalis ki te poze l kesyon sa. Ebyen, nou pa jwenn rezilta sou kesyon lweyay kay la. Pandansetan, gen yon nòt ki fèk sòti yè, epi nan La Semanal, nou pa jwenn rezilta sou sa. Ebyen, konsèy mwen pou nou, e nòt sa ki sòti an, alkad la li menm li sòti an, e pa gade de nòt sa, ok? Wi, li kapab yon verite, men nou pa jwenn li nan La Semanal. Paske prezidan te sipoze pale sou sa. E m ap toujou ankouraje nou, toujou sanble ti kòb nou, paske e san atann, mèt kay la li menm li kapab toujou mande nou kay li. Nou jwenn nòt la vre, nou jwenn yon Ayisyen ki ap aplodi sa, mèsi Bondye, mèsi Bondye. Men, nou pa jwenn repons sa nan La Semanal, paske nou konnen prezidan toujou pale chak lendi. Mezanmi, toujou kontinye sanble ti kòb nou, toujou kontinye panse avèk lakay nou, paske nou gen tan pa ka voye timoun lekòl nan lekòl leta Repiblik Dominiken. Nou gen tan pa ka al lopital leta. Ebyen, e pa gen lòt bagay ke sanble ti kòb ou pou rantre lakay ou. Si ou malad, ou fè yon aksidan, oubyen ou gen yon doulè, ou gen yon malalèz, e w ap kapab al lopital lakay ou. Paske, e aprann sa, se pa tout kote Ayiti ki kraze, bandi pran, men se kèk pati, espesyalman kapital la, e Mibalè, e kèk lòt zòn. Men, anpil pwovens ap fonksyone byen, gen lopital ap fonksyone byen. Ebyen, mezanmi, panse avèk retounen lakay nou. Se sa, nan moman sa la, e tout medya ayisyen yo ta sipoze ap di yon sèl bagay,